Nou te pwoklame tou yon lòt drapo pou nou di nou drapo nwa e wouj lan, se li ki drapo nou. Yè, m konprann nan tout katye, nan tout zòn, gen de moun ki vini nan manif avèk tout drapo nan men yo. Sa vle di, peyi a, li kòmanse ranmase diyite l, li kòmanse ranmase entegrite l. E peyi Dayiti jodi a, ki an kontak avèk tout peyi, se yon jès ki montre n ap chèche sa n rele otodetèminasyon nou kòm pèp nan mòd devlòpman, nan mòd pwodiksyon nou pral bay tèt nou pou pèp ayisyen an. E m te di tou, balon an fin santre o Kap Ayisyen, le 7 septanm, bagay la, balon an pral. Ki dat m di? 7 septanm. Miray Jeriko, ansanm avèk anpil lòt kanmarad la.